Lanmou nou ban m semèn sa yo, se pa lanmou m ka konte. Menm ke m ta ka fè tout tan m lekòl, matematik mwen pa sifi pou m konte nivo lanmou n ban mwen. Mwen wè lanmou nou san limit, san mezi, men m ap di nou sa. M ap di nou la kè m, si n gade je m, n ap konprann ke m ap pale verite. Nou se sè m, nou se frè m, mwen renmen nou ak tout san m, ak tout nanm mwen. Se vre gen de ti moman k pase ki difisil, m konnen lè n ap joure m yo tou wi. Men m konnen se pa nou m ye. Yo di manman, yo di tete pa janm twò lou pou mèt yo. Bon se tete, tete an nou m ye, nou oblije aksepte m jan m ye a. Mèsi, mèsi pou lanmou nou. Mèsi paske nou kanpe ak moun Wanament. Mèsi paske nou kanpe avèk Ayiti. Mèsi paske nou montre Sendomeng fwa sa a. Se nou ki te fè 1804. Nou ka fè yon 2023. N ap fè 2024. N ap fè 2025. Peyi sa a pa fouti peri si mwen ou menm. Tizo. Tripotay Lakay, Zoom TV, si nou tout la, nou kanpe. Epi Ilè, gen moun tankou Ilè nan dyaspora. M vle salye tout sponsor m yo ki te kòmanse avè m, Didi Driving School, m vle salye Ti Paul Demesmin, m vle salye Ali le génie de la store. Si nou deside kanpe, tout rès moun, mezanmi tout zanmi ka ban m tèlman Foukan, jounalis Foukan, li te, li voye nenpòt 600 dola ban mwen pou m bay manje. Tout moun sa yo ki fè tout bagay sa yo, mezanmi, TT, kote, Theriel Thelus, fò m di nou mwen menm m pa yon atis ankò, paske telefòn mwen tout kote mwen m ap pale maten, midi, swa avèk tout moun. Mezanmi, mèsi. Vant nou nan lari, kò nou nan lari, kè nou nan men m. Menm jan m konnen kè pa m nan men nou. M renmen nou anpil. Mèsi pou Ayiti. Pitit nou va remèsye nou demen. Jenerasyon k ap vini an va remèsye nou demen. N ap kreye listwa. Menm ke non nou pa ta site, men y ap konnen n te fèt nan jenerasyon sa, y ap respekte moun jenerasyon sa. Mèsi. KPK. Kanal la pa ka fouti kanpe. Gade n ap fèmen l, fèmen l nèt. Toutan n pa ko, toutan, toutan lavi n pa respekte, lajan n pa respekte, fèmen, fèmen nèt. Randevou, randevou.